David gen yon metye nan men, se ke l konn fè yon bagay. Li konn jwe. E piske l konn jwe, kisa Bondye fè? Bondye kreye yon bagay. Li kreye yon vid. Li kreye yon pòs nan palè. E ke se konn jwe David la pou pote solisyon. Bon, si Bondye pa t ap kreye pòs pou David, li ta fè David rive yon sèl fwa nan palè. David t ap jwe yon sèl fwa pou wa Sayil, Sayil t ap tou geri, epi David t ap tou rantre lakay li, epi Sayil t ap tou geri nèt. E pa sa k pase non. Sèvitè di Sayil, chak fwa lespri sa a li ajite nan ou menm, sèvitè w ap voye chèche a, l ap jwe pou ou, epi lespri k ap sou ou a, l ap soti, epi w ap soulaje. Sa vle di, David oblije rete nan palè. Nou wè kote Bondye kreye yon plas? Bondye kreye yon plas la pou David, wi. Sa vle di se pa yon bagay k ap pase yon sèl fwa, donk w ap toujou bezwen David. Donk David ap toujou la pou l touche nan palè, pou l manje nan palè, pou l ap fonksyone avèk wa. Jèn, ou bezwen yon metye nan men w. Si w gen yon metye nan men w, si w gen yon kapasite pou fè yon bagay, Bondye ap kreye yon plas pou ou. W ap sèvi Bondye, ou di w fidèl a Bondye, e w gen yon bagay ke w ka fè. Rete fidèl Bondye ap kreye yon plas pou ou kèlkepa.